Salut tout le monde, non pa m se James Papin ki antre lakay ou avèk ankò yon fwa pati pi cho, cho sa ankò li pi cho ke sa semèn pase a. Avan nou antre nan emisyon an, nou vle salye oubyen remèsye espesyalman tout zanmi ki te ekri nou, nou gen yon pakèt zanmi ki te ekri nou pou premye show a, men malerezman nou pap kapab salye tout zanmi sa yo, men nou te chwazi 2 moun pou n te remèsye espesyalman, nou vle pale de Moïse Dimanche ki te rele nou pèsonèlman, ki te di nou, James Papin, nou renmen show a. Bon bagay, bon bagay, bon bagay. Mwen gen 2 nouvèl pou ou. Premye nouvèl la, se ke show a bon. Pa manyen l, pa retire, pa mete. E dezyèmman, lè m mande l ki dezyèm nouvèl la, sa vle di movèz nouvèl la. Movèz nouvèl la, se si w ta kanpe show a, mwen menm avèk Rebecca, madanm mwen, m ap rantre, m vin lakay ou avèk yon gwo baton pou n vide baton sou ou paske show sa pa dwe kanpe. Mòy, nou apresye w anpil. Dezyèm moun ki te ekri nou, ki te pran letan pou te ekri nou pou show sa, se yon moun ekstraòdinè ki fè yon pakèt gwo bagay ann Ayiti, ki gen plizyè radyo, televizyon, etc. Se mesye Patrick Monsignac ki te pran letan pou te ekri nou, pou te di, James Papin, kenbe la. E nou vle remèsye espesyalman yon zanmi, yon frè, yon kolaboratè, se James Formule. Se li menm ki fè pwomosyon tout sa nou wè sou Facebook, sou kèlkeswa kote a, se James ki pwomote Pati Plis ann Ayiti. Se li menm ki reprezante Pati Plis ann Ayiti. Ou kapab wè yon badge Pati Plis nan kou li, lè l nan pwogram yo. Mezanmi, pa pè ba l entèvyou pou nou, paske se pou emisyon sa a, se pou radyo Pati Plis ke l ap travay. Mèsi James Formule, n ap kontinye travay ansanm e se yon plezi pou nou menm pou nou travay avè w. Bondye beni w. Anfen mezanmi, James Papin reparèt sur scène avèk yon nouvèl mizik ki rele Dieu cherche un leader. Ann kite w swiv yon ti kal nan mizik sa a, epi n ap tounen pou n pale de mizik sa a. Bondye ap mouri akoz de fo doktrin. Pèp Bondye zonbifye, yo tounen inyoran. Paske pawòl pèp Bondye a ap resevwa, se pawòl rezinyasyon, on pwofi dè lidè. Labib a byen di dan Matye 9, 37, que la moisson est grande, mais il y a peu d'ouvriers. Priez donc le Seigneur dans son amour d'envoyer des ouvriers dans sa moisson. Que ferait Jésus s'il était à notre ère? Pour ces gens qui offrent ces paroles de vie, utilisera-t-il le dos de son âne ou une limousine comme eux? Je suis volontaire pour cette mission, New York, Haïti ou Italie, quelle que soit la destination. Je veux que ma chanson soulève son peuple désespéré en attendant le retour du Seigneur. Hey! Sa nou sot tande a mezanmi poko anyen, Dieu cherche un leader se yon nouvèl mizik ke James Papin fèk soti, ki pral soti sou album ki gen 14 mizik sou li. Pa mande m kilè album sa ap soti, nou nan studio pou nou ba w yon bon bagay. Ou menm ki ta anvi tande mizik sa, ou kapab tande l sou app Pati Plus Gospel Radio ke w genyen sou tablèt ou oubyen sou telefòn Android ou. E ou te mèt al vizite www.patiplus.com, w ap kapab tande mizik sa e yon pakèt lòt mizik e bèl videyo ke nou mete sou sit sa pou ou menm. Nou konnen gen anpil moun ki t ap fete semèn sa. Men nan anpil moun ki t ap fete yo, nou chwazi 2 moun. Nou vle pale, premye moun nan se Kensley. Kensley Alexandre ki se yon psalmis, ki se yon jèn chantè ki an Ayiti k ap fè yon bon travay. E dezyèm moun nan se yon jèn aktris, yon trè trè jèn aktris. Bon m kite w swiv jèn aktris sa a, epi aprè m ap di w kiyès li ye. Hey, you took the dinosaur. You were playing with it. Well, I was going to. Anyway, you could play with it because dinosaurs are for boys. Thank you. Did you forget your birthday's tomorrow? No. What do you want? A Barbie doll. Seriously? A Barbie doll? Let me tell you what you should have. A guitar. I heard you. Hey, Mom. Yes, hon. You know what I want for my birthday tomorrow? What is it, my little angel? I want a guitar for my birthday. Guitar? Interesting. Moun nou sot gade a se Jachelle Michaela Papin, se ma fille. Se li menm ki jwe nan film nan, ki yon film ki pral soti tanto, ke Pati Plus reyalize. Antouka, nou gen pou nou swiv Jachelle ki ap travay seryezman ki genyen pou l pran mache a nan men papa l. Antouka mezanmi, n ap priye. Gen anpil, anpil albòm ki genyen pou soti avan e pandan grann vakans. Pami yo menm nou gen Delly Benson ki pral soti albòm li k ap gen 2 CD e nou gen James Alcindor le 10 jiyè pral fè vant siyati albòm li ki rele Gras Abondant. Nou genyen tou Reskape ki te fè yon gwo vant siyati Okap. Nou gen pou n mennen Popi pa bò isit pou l pale n de kòman sa te pase Okap paske n te wè foto yo depi nan avyon yo te vin pran Popi anpil entèvyou, anpil koze te pale, anpil koze te fèt tou Okap avèk Reskape e bòn nouvèl Videyo Reskape a sòti depi premye me. Bon m kite w swiv yon pati nan videyo Reskape. Nan album ki gen pou soti nou gen Gabriel Sanon ki soti yon album ki rele Action de grâce. Antouka mwen tande album sa deja se bon bagay Gabriel yo rele l Gaby Maestro Gaby misye travay sou pakèt album e mizik ki soti deja pou kominote evanjelik la. Moman tout moun t ap tann nan li rive. M panse ke m pase sou tout sa m te gen pou m di pandan semèn sa a nan Pati Pi Cho. Moman sa a kote ke nou pral rankontre yon moun spesyal nan emisyon sa a. E moun ke n ap rankontre semèn sa a, s on atis, s on gwo pwodiktè, s on moun deja ki fèk parèt, ki apèn gen 2 ou 3 zan nan kominote a. Bon, misye t ap jwe plis ke sa, men li annik parèt avèk yon gwoup epi li eksploze. E zanmi sa a, ban m kite w swiv yon videyo ki te fè anpil pale, epi n ap wè de kiyès nou pral pale e kiyès nou pral prezante w nan Pati Pi Cho semèn sa a. Toujou tande lemond ap di sak te gen nan levanjil la moun ki levanjil gen pwoblèm nou menm tou genyen pwoblèm menm siw ta wè nou gen pwoblèm pwoblèm nou yo pa sou do nou son sèl bagay nou konnen Jezi se wa nan lavi nou alelouya Jezi se wa nan lavi mwen lavi mwen atiste se li mwen alelouya Jezi se sèl kapitèn alelouya se li ki vin pilote alelouya alelouya Jezi se wa nan lavi mwen lavi mwen atiste se li ki vin konsole mwen alelouya alelouya Jezi se sèl kapitèn mwen lè bato mwen pral koule se li ki vin pilote. Vwala, moun sa se Jackson Chéry ki se maestro gwoup Bridging the Gap e ki se yon bon batè tou nan kominote a. N ap kite w swiv entèvyou ke n te fè avèk Jackson Chéry. Sa nou fè li diferan de tout lòt atis k ap fè sa y ap fè a. Ministè nou se pou moun ki pa sove. Pou moun k ap chache Bondye, moun ki you know, bezwen espwa, moun ki ap chache Bondye tout bon. So sa nou genyen an se pa yon bagay pou nou vini pou nou fè kretyen konfòtab. Nou vin fè Satan pa konfòtab. Konprann? N ap chache moun k ap chache Bondye. Paske anpil kretyen, anpil pastè, anpil, you know, lòt atis, salmis, se pou kretyen an menm y ap travay. E sa fè anpil moun poko ka jwenn Bondye atravè sa nou n ap fè a. Youn bagay ki enspire m pou Bridging the Gap se an koneksyon mwen ki pa vin genyen ant adilt yo, jenès, Jamayiken, Ayisyen, blan, panyòl, vin gen ak an baryè poutèt langaj, poutèt laj, poutèt jan w sanble, poutèt jan w chante. Tankou gen atis ki di se worshiper m ye, men atis sa se yon atis. Pa gen bagay sa. Se pou Bondye w ap travay, w ap travay pou Bondye. Kote kè w ye? Where's your heart? marketing nan, jis kounye a m ap chache moun pou yo ka jere, you know, lari a pou nou ka vann CD, paske CD li menm k ap pote kòb la pou nou ka fè sa nou dwe fè. Premye videyo ke, you know, Haiti's Best, Jean-Marie Papin ki fè pou nou avèk Aleluya, se youn nan videyo ki, you know, ki fè anpil moun konn kiyès nou ye. You know, chan sa te ekri pa Jean René Charles, ok? Lè fini nou te vin tradui l an jan pa nou. Men mizik la fin mache, lè fini anpil moun ki pa sove, yo vin di, wow, aleluya, nenpòt jan, paske anpil bagay pou moun ka konnen. Menm lè ou pa sove, gen kote ou rete, se Bondye pou rele. Lè filozòf nou wè Bondye ki kapitèn tout bon. Gen moun ki yo pa wè sa pou jis lè je yo pral fèmen. Se anpil demach, you know, gen fwa m al rekòde kote yo ye, gen fwa m fè yo vin kote nou ye. Nan, m gen plizyè albòm nan mwen ki gen pou soti. M ap toujou fè albòm nan an jan, m ap toujou fè albòm nan an jan pou m ka gen diferan atis pou yo vin ansanm. Moun k ap kritike yo, hey listen, yo mèt kontinye kritike. Konn poukisa? Pase e sa yo konn fè pi plis. Pase pli souvan, moun ki kritike a pa t pou ye. Moun ki kritike a pa pou ye. Ou konprann? Lè w kritike a, li pa fè anyen pou mwen. Li pa fè anyen pou Sanders, ki pa mache nan estrikti levanjil la. Mwen, sa k fè m te rele a Sanders, premyèman, Sanders ki rele apre m. Li di, yo, m ta renmen chante pou Bondye, men youn nan pi gwo, non, youn nan pi gwo bagay yo, lè yon moun tankou Sanders vin nan levanjil la, men lè l vini, sa l ap jwenn nan makèt la, kijan l gentan prepare pou li? That's one. Number two, anpil kretyen renmen briye limyè yo kote gen limyè. Kote gen limyè, lè sa yo renmen briye limyè yo. Lè w briye limyè yo, ou pa janm ouvri yon flashlight nan kitchen nan lè limyè a limen, èske sa w wè? Ou pa ka wè flashlight paske limyè limen. Men lè w al limen limyè w la nan fènwa, e lè sa w wè kote limyè w la briye. So pou mwen, lè m al travay avèk yon moun Sanders, se pa di, se pa pou m rele Sanders Satan, men li travay li menm kòm atis nan yon kote ki gen anpil fènwa. So kounye a lè moun yo vin wè, oh shoot, kot e la sa limyè a kòmanse briye. Djòb mwen pa pou mache di, sove, sove. Djòb mwen sipoze di, yo, se man, pa bliye Jezi non. Kite Jezi fè rès la. Pou tout atis ki deyò, pou tout kretyen ki deyò, se pou mwen, si w panse m pral chanje jan m fè sa m fè a pou tèt nou menm, yo chire 10 mòso. Poukisa? Se a Bondye m ap mache. Menm cheve ki nan tèt mwen, jou Bondye di m yo, kontra fini pou cheve w la, al koupe pase pa pou a cheve m ap adore. Ou konprann? Pou mwen, m ap fè sa pou m fè a pou la glwa de Dye. Dayè, pa gen kòb nan bagay sa. Se Bondye m ap swiv pou fè tout bagay k ap mache. So, lè gen yon kòb ki rantre, se Bondye sèlman ki te ka fè l rantre. Next album n ap travay li kounye a, it's called, li rele, entitile Heart Transplant. Oh, m gen plizyè atis, Awol gen pou li, of course, main chantè ki chante avè m nan Bridging Gap group la, Tatiana Niclo, Gino Alexander, nou gen gwo producers k ap vin join mwen ladan, frè m Benjamin Nicolas ki toujou pwodui avè m, Sam, Heart Transplant se lòt album Bridging the Gap gen pou l soti, l ap soti lòt ane, nou kòmanse travay li, rezon nou rele l Heart Transplant, e paske nou reyalize anpil moun anvan yo kòmanse travay, yo bliye fò kè yo chanje. So, anvan yo kòmanse fè nenpòt bagay yo bezwen fè, yo bezwen mande Bondye pou transplant their heart. Chanje kè yo. So, heart transplant, an kreyòl, kè yo bezwen chanjman. Dènye pawòl, m ta renmen di Jean Marie Papin a ekip la, mèsi anpil paske, you know, menm sa m ap fè a, m pa ka fè l san nou menm. San medya, san animatè, san pwomotè, li pa ka fèt. You know, gen fwa m jwenn tèt mwen, m fè medya, m fè animatè, m fè pwomotè, nan sèl, li pa fair. Pou yon makèt travay, e tankou yon kò. Nou bezwen tèt, nou bezwen bra. Menm lè w gen 5 dwèt la, ou wè lè pous la gen pwoblèm, donk tou lè 4 dwèt yo gen pwoblèm. Ou pa ka fè anyen. So, pou mwen, kretyen, moun k ap swiv channel sa, Party Please Production. Party Please Production, an Frans, Kanada, Martinique, Congo, Africa, and tout moun ki swiv mwen, just, ke m ta renmen di w, envesti nan market la. Achte mizik, lè Jean-Marie Papin soti an video, li gratis pou share li. Share li, create views, sipòte e konsa kòm an gwoup k ap pale franse e kreyòl, kreyòl e franse, nou menm, gras a Dye, nou gen kreyòl, franse, angle. Nou ka kòmanse pouse an market pou jenerasyon k ap vini an, yo pa bezwen fè sa n ap fè a. Yo ka jwenn an bagay ki byen etabli, ki byen poze, e fini yo just mache sou pavement nou mete pou yo a. Se soutyen mwen, lalfa lomega, se nan ou mwen asire. Anvayi kè mwen ak gras ou, montre m chimen an. Gide chak pa mwen fè avèk ou mwen pa pè. Kite lespri w desann sou mwen. Bon, vwala mezanmi, emisyon an rive nan fen li. Nou remèsye ou menm ki gade show sa. Nou remèsye ou menm ki pral pran le tan pou text nou. Ou menm ki pral pran le tan pou share show sa. Ou menm ki pral rele nou nan telefòn. E ou menm tou ki pral ekri nou sou WhatsApp nan 3 47 59 57 53 pou voye mizik ou, voye videyo ou, voye tout enfòmasyon ke w genyen sou ou menm pou Pati Plis Gospel Show. Non pa m se James Papin e n ap rankontre semèn pwochèn pou yon pi bèl show. Rete nan gras Bondye. God bless. Been doing Christian rap for a long time, based out in Queens, New York. And so since, like I said, early teens, been doing that. And then over the last 5 years, I also pastor a church in Jamaica, Queens. Your son feels like I'm losing air. I know you said you won't give me more than I can bear, but when I stare into my past, I want my dad back. I'm still haunted by the night he got the heart attack. Now, who's gonna teach me? Kris vle bay yon misyon, yon misyon trè espesyal. Pèp Bondye a soufri pa fòt konesans, pawòl la ki ka ba yo vi.